Salut tout moun, byenveni sou chanèl Go Revolution Music la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pral pale nou de yon atis k ap kraze TikTok la ak mizik li ki gen anpil challenge sou li. Non atis la se Jordan Adetoji. Abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo nou lage. E mèsi a chak moun ki pataje videyo yo, ki like epi ki fè yon kòmantè. Mwen di nou mèsi pou sipò nou. Abòne ak chanèl la, kontinye pataje, like chak grenn videyo nou lage. Jodi a nou pral di w kiyès ki Jordan nan. Jordan Adetuji se yon atis ki soti nan Belfast, Irlande du Nord, k ap moute e li vin tounen yon figi enpòtan nan mizik modèn nan. Li fè yon melanj inik de estil tankou hip-hop, altènatif, punch ak R&B. Jordan gen yon kapasite pou li melanje son modèn ak enfliyans kiltirèl nijeriyanal la, ki fè mizik li diferan. Jordan Adetuji te kòmanse ak yon background rich ki gen rasin nan kilti nijeriyana ak enfliyans ilandè. Li te pran yon apwòch inovatè, melanj mizik tradisyonèl afriken ak estil modèn tankou punch, hip-hop ak mizik elektwonik. Li te kapab touche yon gwo odyans grasa kapasite pou kreye yon nouvo son epi eksprime emosyon fò ak mesaj sosyal enpòtan. Li te fè premye piblisite li nan BBC Radio One ak Six Music, kote plizyè fanatik li t ap kritike l e te apresye melodi li yo. Mizik li te pale sou pwoblèm sosyal tankou idantite, sante mantal ak eksperyans moun nan mond modèn lan. Nan tout mizik Jordan yo gen anpil ki atire moun, tankou Wake Up ki moutre kapasite li pou melanje estil yo, Love Yourself, yon chante ki adrese pwoblèm asepte tèt ou ak lanmou pwòp tèt ou. Mizik sa yo te pèmèt li fè etap enpòtan nan endistri mizik la, epi li te pèfòme nan plizyè festival enpòtan ann Angletè. Jordan gen yon gwo hit ki rele Kehlani, chante sa rive nimewo 1 nan Top Billboard Chart 50 nan mwa out 2024 la. Gras a yon remix kote li chante Kehlani patisipe ladan, mizik la te gen plis pase 200 milyon stream, epi li te antre nan Billboard Hot 100 ak Official Chart nan UK. Jordan kontinye ap grandi, epi li parèt tèt li kòm youn nan atis ki gen anpil potansyèl nan sèn mizik mondyal la. Jordan toujou ap evolye kòm yon atis, men li deja fè fas a kèk defi pandan karyè li. Li te bay enfòmasyon sou difikilte li te rankontre pandan l ap travay nan yon endistri ki difisil e ki bezwen inovasyon. Sepandan, li kontinye ap chèche fè mizik ki gen sans, ki melanje kilti ak eksperyans pèsonèl yo. Avni Jordan Adetunji parèt trè klere, ak anpil moun k ap swiv karyè li kòm youn nan atis ki ap pote yon nouvo son nan mizik entènasyonal la. Mèsi paske w t nan fen videyo a, sa moutre m ou enterese ak travay la. Abòne, pataje, like videyo sa. Kanta pou mwen menm, n ap wè pou yon lòt fwa. Depi gen vi, gen espwa. Bye bye la family. Gang, gang.